nou sonje m toujou. M pa konn si m egziste pou nou toujou, but na eskize m paske m pran ta. So, hi guys! M espere ke nou byen, m espere ke nou anfòm, tout moun nou anfòm. So, jodi a m vini avèk yon ti vlog pou nou, men m pap pou kont mwen nan vlog la, ok? Men yo fè intro la non! Hi guys! Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen espere ke tout nan nou anfòm. So, nou konnen ke mwen renmen nou anpil. So, nou te manke m. Like, Nou pa filme videyo ansanm depi... Depi vakans pase. So, Non, nou te filme yon videyo, nou pa t poste l, guys, paske l pa t bon. Nou te mal filme li a la. So, M kontan wè nou. Yes. Nou pral pase yon bon ti moman. Nou pral pase yon bon ti moman ansanm, mezanmi. Vlog la, guys, l ap un peu de tout. Wè, kounye a m makiye m espesyalman pou nou. Pou m te ka fè intro a, paske m di, si nou pa wè m lontan sa, m pa ka parèt nenpòt ki jan, ok? Outfit for today. Ah! M pa twò chè sa, sa di m monchè. Winnie, she's cute. A pran pye ou fò m pran? Talon ble, sandal wouj. And then, yes. Nou konnen fò m chill, fò m alèz nan abiman m, fò m pa renmen kole. Men manmi m nan mache a. Men manmi m, guys. Coucou! Bon, guys, nou pral pote zorèy si ba li. De ti grenn a 50 dola wi. W ap jwenn li wi. Tou piti wi. Ah, sa e de li ye la, m panse lòt la ou poko netwaye l non. Non, e de frè, men tèt yo, men yo. Men yo. Non, non, nan bagay legliz. Kisa genyen? Pral gen misyon, nou pral dekore legliz la. Pral gen misyon? Misyon kisa, kilès misyon k ap vini? Abner? Non, misyon an deyò. Oh! Oh, zès la, misyon an deyò k ap vini, pa pè. So, shout out to Shedza paske li te penyen tèt mwen, nou wè l lèd, men tout sa k te lèd te bèl on fwa. Literalman, gen bon moun nan lari an toujou, guys. Si m di nou, nou p ap kwè m. Gon mesye ki annik pase, li just di m, like, èske l mèt pran m pou papa m? Donk, m di l, ok, pa gen pwoblèm. L ap vann. Then, li just di m chwazi yon bagay kote l la pou m ale. Bon, ok. Ou wè sa baz ou fè? Wi. M kòmanse vlog la depi mèkredi, ok guys? Jodi a dimanch. M bliye si m t ap vlog. Kòman l bèl. Nou montre l. Nou wè, Guys, m p ap makiye. Li p ap makiye, non. Li jis ap fè zye l nwa ankò, then li p ap makiye. On moun ka di m kisa m pral fè ansanm avèk zye m kounye a ki sal avèk kòl la chiz lan. An, pa panse m itilize yon kòl serye, ok? Si w te konnen ou pèdi konnen w gon mennaj ki vin nan konferans lan nan Benè, ou pèdi l. Ou pa pou kò w, baz. Ou pèdi l, ou pa gen mennaj ankò. Ekip la ogmante. Nan vlog la ye wi. M te fò m mande yo kòman yo ye chak jou. Antouka, men look pou l al legliz la, ok? So, pati avèk Shedza literalman pati pou rive an reta. Ok? Non ki ka ki tonbe di a. Mwen se pastè k ap kòmante a baz. Mwen men pastè a. Kounye a nou yon katriyèm pèsonaj. Ou tande non, pastè di konsa. Pi lè yo tonbe a, piga dyab la k fè yo tonbe vre non. Wi. Epi y ap fè tout sanble se pèsonaj la. Ki vin leve yo. Wi, nou wè yo kòmanse leve. Non, serye wi. Sa ki la? Serye wi, Zouz. M cho. Tèlman m pa t espere l t ap pase. Félicitations chérie. Congratulations. Oh, m pa t espere l t ap pase konsa. Oh. Félicitations. Konba nan lari Pòtoprens sa pa dous.